Kote l ap pale de Arawon. Kote l pale de sèvis fè pou mete moun Arawon yo, Arawon ak pitit li yo nan kondisyon. Kwè se Nonb chapit 8, si m pa twonpe m. Wi. Nonb chapit 8. Men sa l di. Senyè a pale ak Moyiz, li di l konsa, Wete moun Levi yo nan mitan rès pèp Izrayèl la. Mete yo nan kondisyon pou yo ka fè sèvis pou mwen. Talè nou t ap wè ke nan Nonb chapit 19 la, li di, lè moun ki nan kondisyon pou fè sèvis pou Bondye a pral voye dlo a. Ay, moun sa a, se li n ap chèche la, moun ki nan kondisyon pou fè sèvis pou Bondye a. Ebyen, dan Nonb chapit 8 la, men Dye a di avèk Moyiz, se le ras oubyen le tribi de Levi. Bondye beni nou. Moun ki nan kondisyon pou voye dlo sou moun ki fè peche oubyen pou rann moun yo vin pirifye a, se moun ki fè pati tribi de Levi. Men, lè n pral wè le branche de tribi de Levi, w a pral wè, se son dè prèt ke yo te ye, dè sakrifikatè. E sa vle di ke moun ki pou voye dlo a, li dwe yon sakrifikatè, li dwe yon prèt. Ebyen, ou pral wè travay sa a, lòske lalwa te deja etabli l kòm yon prensip administrativman pou le pèp de Dye, ebyen pral gen yon ti konfizyon k pral poze lè Jan Batis parèt pou l fè batèm ke l ap fè a. Paske sa a, lalwa nenpòt moun pa ka fè l e nenpòt moun pa ka pase sou li. E pou l rive fèt tou, li pa ka fèt andeyò di tanp kote ke pèp Bondye a yo menm, yo konn reyini. Bondye beni nou. Ebyen, ann nou gade pou nou wè avèk mwen nan Jan chapit. Jan chapit premye, si m pa twonpe m. Ann gade nan Jan chapit premye. N ap wè istorisite a, n ap pran dan le vèsè 19 a kontinye. Pou n wè istorisite. W ap pral wè batèm ke Jan Batis ap fè a, li se yon bagay, e dan le sans m ka di administrativman, li kontredi avèk sa ki etabli dan lalwa. Paske se kòmsi m kab di Jan Batis vyole lalwa dan le sans, e nan jan ke w ap pral wè e lespri mesye yo pral pale la. Paske sa Jan Batis ap fè a li dekontrè. Ann ale wè. Men sa l di. Men sa Jan Batis te di lè Jwif ki te lavil Jerizalèm yo te voye kèk prèt, tande wi, kèk prèt ak kèk moun Levi vin mande l ki moun li ye. Bondye avè nou. Paske travay ke Jan Batis ap fè a, sa pa travay nenpòt moun, men li se travay yon prèt ak moun Levi. Men lòske yo konnen Jan Batis, kounye a pa nenpòt ki moun, pa pou otan, yo konnen lapwofesi an menm tan pale de Jan Batis, pitit kiyès ke l ye? Men yo pa t genyen Jan Batis enkli dan le lis dè prèt oubyen dè sakrifikatè. Men Dye gen yon misyon byen detèmine. Ebyen, li di ke lè yo fin mande l ki moun li ye, Jan pa t refize reponn yo, li di yo kareman devan tout moun, Se pa mwen ki Kris la. Yo mande li, Ki moun ou ye atò? Ou se Eli? Jan reponn yo, Non, mwen pa Eli. Yo kontinye kesyone l, yo di li, Ou se pwofèt la? Li reponn yo, Non. Lè moun yo wè sa, yo di li, Ki moun ou ye menm? Si w pa Kris la, ou pa Eli, paske yo konnen Labib te pale yo de yon Eli ki te gen pou vini. Dan Malachi chapitre 4 la, w ap wè Labib di, pwofèt Eli gen pou vini avan. Li pral rekonsilye papa ak pitit. Epi li di, li pral mete tout bagay nan plas yo. Men, yo di, yo te gentan konn pwofesi a, paske pwofesi a te bay sou lalwa menm li te bay. Men kounye a, lè yo wè Jan vin ap batize moun, e Jan di objektif l ap batize moun nan, se pou kapab pèmèt ke moun yo tounen vin jwenn Bondye. Bondye. Men kounye a la, sa etone e boulvèse prèt yo, men pèp Izrayèl la kounye a, yo al kesyone pou yo konn ki moun Jan ye menm. Jan reponn yo, lè yo fin di sa. Men yo di rezon k fè y ap kesyone konsa, yo pa t vini volontèman. Bondye avè nou, legliz la. Amèn. Se voye yo voye vin kesyone l menm paske yo moun ki voye yo a kiyès yo ye? Sonje byen, le pèp d'Israël te gen sa k rele yon gran konsèy. Gran konsèy la te fòme de 70 moun. Pami yo te gen lè prèt, te gen lè doktè de la lwa, te gen lè farizyen, te gen lè senedren, e te gen lè selòt. Se kòm te, se yon kantite de gwoup li te ye. E sa fè w ap wè jounen jodi a tou legliz òganize, n ka di lasanble yo òganize dan le sans kòm sa. W ap wè dan lasanble w ap jwenn lajenès, gon gwoup, w ap wè gon komite santral, gon komite, w ap wè dòm gon komite, w ap wè dam gon komite. Sa yo, yo gen sous kote yo sòti. Biblikman yo gen sous yo, men dan le konpreyansyon de Dye, se pa sa ke li mande. Ebyen, lè n ale wè, yo di rezon k fè nou bezwen konn ki moun ou ye menm lan, paske nou gen pou n pote yon repons bay moun ki voye nou yo. Ki moun ou di ou ye? Alelouya! Jan reponn, Mwen se vwa nonm k ap rele nan dezè a, Plani chemen an byen plani pou Mèt la. Se sa menm pwofèt Ezayi te di. Gen nan moun yo te voye bò kote Jan yo ki te sòti lakay Farizyen yo. Yo mande li, Se ou pa Kris la, ni Eli, ni pwofèt la? Di nou, poukisa w ap batize moun? Paske sa pa devwa, sa pa travay tout moun. Bondye beni nou. Paske moun ki te resevwa manda pou batize moun nan nan epòk la, se moun Dye te bay Moyiz dwa a pou mete nan kondisyon pou fè sèvis pou Bondye. Asavwa le tribi de Levi. Ebyen yo di, yo pa konnen Jan fè pati le tribi de Levi. Ebyen yo di, ki moun ki ba ou dwa pou w ap batize moun? Ebyen, Jan reponn yo, mwen menm, mwen batize nou nan dlo. Alelouya. Men, nan mitan nou la a, gen yon moun nou pa konnen. Ki moun yo pa konnen la? Mesi a. Jan ap pale yon bagay mistè. E pèsòn p ap janm konnen l. San se pa Dye menm ki revele l. Li di, L ap vin apre m, men mwen pa bon ase pou m ta demare kòd sapat li. Bib la vle pou konfime, li di, tout bagay sa yo t ap pase kote yo rele Betani an, lòt bò larivyè Jouden an, kote Jan t ap batize a. Men byeneme, m vle pou kapab la avèk mwen pou konprann ke Jan Batis li menm, sa l t ap fè a, li pa t ap fè yon bagay de kontrè avèk lalwa, men pa pou otan li pa t yo, m ka di, lè pèp Izrayèl, m ka di, gwoup anchaje yo pa t rekonèt li kòm yon manda, kòm yon mandate. Yo pa t rekonèt li, men poutan Dye mandate. Bondye beni w legliz la. Yo pa t rekonèt li, m ap di fizikman, administrativman, yo pa t rekonèt li kòm yon mandate. Men Dye mandate l d'une manière, m ap di, jeneral, non sèlman pou le pèp d'Israël, men ki gen yon pwofesi ki dwe akonpli akonpli anndan l. Ebyen, lè nou prale wè, nou wè Jan li di. Kounye a pou l ka fè yo sonje, men li se vwa moun k ap rele nan dezè a. Depi l fin di yo sa. Èske yo pa konnen pwofesi a te di, tande vwa pwofèt Ezayi te di gen yon vwa moun k ap rele nan dezè a, pare chemen pou Senyè a? Men lè li tounen sou pwofesi a avèk yo, ahan. Men yon senp pawòl m t ap di wi. Wi. Li gen yon, kòman m te kapab di w, li gen yon bagay la, kisa li ye? Jis m ta swete tankou yon lòt fwa pou bay moun yo plis esplikasyon. Sou. De kisa, kote nou va di se pa li ke li a. E lè li nan Matye chapitre 11, 14, Jezikri di, si nou vle kwè l, nou kwè l. Jan Batis se te li ki te gen pou vini. Wi. E sa m kwè, m kwè nou anseye sa yo isi a wi. Nou pa anseye sa isi a? M pa t la. M panse nou pale de li. Paske la, Jan Batis, lè l di li se vwa moun k ap rele nan dezè a, ki sa k pral fè w konnen Jan Batis se Eli ki te gen pou vini an? Èske se li ki dwe di l? Se lapawòl, wi, ki di l. Pa ki mwayen? Ki sa Malachi di? Ann gade sa Malachi di, paske pou n kapab rive kote w ye a, pou nou pa prete sou li, pou n kapab tounen kote n prale a. Ann al Malachi chapitre 4. Ann ale nan Malachi 4, le verset, le verset 5. Le verset 5. Men sa l di, Jou m lan pral yon gwo jou, yon jou ki pral fè moun tranble. Men, anvan li rive, mwen menm, mwen gen pou m voye pwofèt Eli. Pou ki rezon? Li gen pou l fè papa byen ankò ak pitit, pitit vin byen ankò ak papa. Si se pa sa, m ap vini, m ap detwi peyi nou an nèt ale. E m ap ba w senp rezime sa a, kote ke w ap wè li di jou m lan pral yon gwo jou, ki jou sa ye la a? Sistèm oubyen la connaissance des hommes ansenye kòm le jour final, kote ke tout bagay gen pou fini. Gen pou fini. Men la a, se yon pwofesi ki dwa èt akonpli dans la mort de Jésus Christ. Kote ke Jezi Kris pral fèt, yo di, yon wa pral fèt. Lè wa sa a pral fèt, tout moun etone, tout moun boulvèse, e tout moun k ap di, se kòmsi bagay la pa bon. Paske, e sa fè w ap wè yo te chèche fason pou yo touye l. Men pou n pa antre pi lwen, n ap ale nan sa w te di a egzat pou n fè eklèsisman an. Wòl moun k ap vini an, Eli k ap vini an, li pa vin pou fè lòt bagay, l ap vini pou l fè papa byen ak pitit, e pitit byen ak papa. 1, Ki pitit l ap pale la a? E ki papa l ap pale l ap pale la a? Pou n pa pran tan, n ap di pitit l ap pale la a, se le pèp d'Israël. Izrayèl. E papa l ap pale la a, se Letènèl oubyen. Jewova. Jewova, ki se Senyè a. Sa vle di ke pitit ki dozado avèk papa l la, se lepèp Izrayèl ki dozado avèk Bondye. Malgre fòm Dye itilize chak fwa moun yo fè yon peche pou yo pirifye, pou yo apwoche devan l, men Dye wè sa pa sifi. Enben, kounye a la, li pral fè yon travay, li pral vini li menm menm. Li di, jou l ap vini an, pou l pa detwi peyi yo a nèt, li sètoblije ap voye Eli avan. Bondye beni nou wi pou fè travay sa a. Men ann ale wè poukisa nou di Jan Batis se Eli a menm. Ann ale wè nan Lik chapit premye, vèsè 17. Lik premye. Lik premye dans le verset 17. Bon, ann pran pi wo. Ann pran pi wo. E depi nan vèsè 11. Men sa l di, Vwala, yon zanj Bondye parèt devan Zakari. Li te kanpe sou bò dwat lotèl kote yo boule lansan an. Anote sa pou mwen. Zakari se te yon prèt ke l te ye, yon sakrifikatè. Bondye beni nou. Paske yon moun ki pa yon sakrifikatè, li p ap gen dwa de kanpe dans le temps de rendez-vous, kote y ap ofri olokos bay Lesenyè. E pi devan tou, l pral di kiyès Zakari ye. Li di, lè Zakari wè l, alelouya, li sezi, li te pè anpil. Men zanj lan di li, Pa pè, Zakari, Bondye te tande lapriyè ou la. Elizabèt, madanm ou, pral ba ou yon pitit gason, ou va rele l Jan. Ala kontan w a kontan lè pitit sa a va fèt! Anpil lòt moun va kontan tou lè sa a. L ap yon gran nèg devan Bondye. Tande wi! L ap yon gran nèg devan Bondye. Mèt la. Li p ap bwè ni diven, ni okenn alkòl, depi nan vant manman li, l ap anba pouvwa Sentespri. L ap fè anpil moun nan pèp Izrayèl la tounen vin jwenn Bondye. Epi li di, L ap mache devan Bondye nan menm lespri ak nan menm pouvwa pwofèt Eli te genyen an. Tande wi, pwofesi a wi k ap akonpli la. Sou lavi de Jan Batis. Lè l pale de pwofèt Eli ki gen pou vini an, se pouvwa oubyen lespri pwofèt Eli. Bondye beni nou wi. Paske la li di, l ap mache nan menm lespri ak pouvwa pwofèt Eli te genyen an. Kisa l ap fè? Li dirèkteman, li di, L ap fè papa vin byen ankò ak pitit. Lapwofesi, sa Malachi te di a. Lè Eli va vini, Eli ap fè papa byen ak pitit, pitit byen ak papa. Men pa poutan la a, Bib la pa di se Eli k pral fèt la non, paske Eli était mort dans le passé, men sa fè kounye a la, non pa Eli, men se lespri de E. Oubyen pouvwa de Eli. Bondye avè n legliz la? Bondye avè nou? Amen. Men sa vle di ke li di la, l ap fè papa vin byen ankò ak pitit. L ap fè moun ki rebèl rive gen konprann tankou moun k ap obeyi Bondye. L ap pare yon pèp byen dispoze pou resevwa Mèt la. Paske Malachi te di, si l pa voye Eli, pou rekonsilye papa ak pitit, pitit ak papa, lè l ap vini, l ap detwi peyi a, l ap detwi pèp sa, l ap detwi nasyon sa, asavwa le pèp d'Israël. Israël. Ebyen, nou vin wè, Frè Clarens, e lè Jezi di Jan Batis, lè l di Eli vini deja, ou menm ki gen la connaissance de la parole, ou a pral wè, l ap pale de lespri e pouvwa de Eli ki t ap travay dans le Jean Baptiste. Bondye avè n legliz la? Amen. Èske nou konprann sa mwen di a la? Èske nou konprann legliz la? Paske sa se kesyon, paske ki twouble anpil moun dans la religion actuellement la, m ap di sa. Men yo pa ale dans le contexte du texte, yo pa ale dans la réalité, men y ale, e kote yo wè mo a konfizyon pou yo a? Matye 11, wi sa, ba yo fè kalabas, Matye 11, aprè Pòl. Wè Matye 11 ki pale de li. Lè di Jan Batis, konprann? Lè Jezi di Jan Batis vini an. Wi frè Clarens, pou n kapab ale kote n prale a pou n fini. Ok. Gen yon moun ki kapab rete nan yon ti konfizyon jis kounye a tou piti. Men Bib la di l ap mache nan menm pouvwa, wè, avèk, nan menm pouvwa ke Eli te gen, pa vre? Men, kesyon ke m ap poze, m ap poze l jeneralman pou moun ki te nan ti konfonn pou ka ba yon ti esplikasyon. Èske ou di Eli te mò? Li te mouri fizikman. Men. Eli monte nan syèl. Ale non. Ke l pale non. M ap poze kesyon an daprè Ok. Ann fin tande epi ok pale non. Ou fin pale non. Eli te mò. Ok. E tankou ou te di li wi mwen, pa vre? E fason ou te pale a se fizikman li te mouri, pa vre? Wi. Ok. Èske se lespri Eli a Dye e travay nan li, li mete l nan Jan Batis, tankou lè nou di nan Jan Batis, fizikman palan, ou wè sa m non? Li travay oubyen se Jan Batis gen espri pa l, Dye anime, ou wè sa m non, Dye antre nan li, li fè travay la nan lespri Jan Batis. Ok. Li, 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 Wi, mwen kote w ye. E avan m ale la, kòm frè Paul ou di, wi l te monte nan syèl. E nou prale pou n di, e sa se yon sèniman li ye wi, yon mistè li. Ay n ap vin sou li pi devan, lè paske gen bagay ki pi ba nou n ap chèche atenn yo avan. Pwofèt Eli mò. Li pa t egziste fizikman sou tè ankò. Wi, non, pa vre? Èske pa t vèsè ki pale, Labib di wi, pwofèt Eli monte nan syèl tou vi? Vivan. Kòman l te monte? Yon cha dife ki te desann, ki vin pran l, li monte a? Avè l. Mistè, kache. Pou m kapab klotire sou li, Labib di dan Jan chapitre 3, le vèsè 13, Pèsòn pa janm monte anwo nan syèl la kot Bondye a, eksepte moun ki te desann epi ki retounen monte, asavwa Jezi Kris. Mistè. Nou p ap antre sou li paske sa yo bezwen detay epi esplikasyon. Bondye beni nou. Amèn. Ay, n ap fèmen sa yo. N ap prale pou n di, frè Clarens, n ap pral o tan de la lwa, Lespri Bondye vivan pa t abite nan lòm, men Dye te pèmèt li demere nan kèk moun ke l te chwazi espesyalman pou yon travay espesyal. M ka di, pou yon manda, pou yon bagay ke l vle fè manifeste. Èske pwofèt Eli te gen yon espri diferan ak lespri Bondye? Non. Lespri pouvwa pwofèt Eli te genyen an, se te Bondye menm, pouvwa Bondye menm ki t ap travay nan pwofèt Eli. Pwofèt Eli. Se sa k fè ke Elize te fè yon deklarasyon. Li di, Mèt, mwen bezwen pou ban m yon doub pòsyon nan sa ke ou resevwa, nan sa ke ou genyen an. Pwofèt Eli te di, sa l te di? Li di, si ou wè lè m ap monte nan syèl, konnen m ap resevwa yon doub pòsyon nan Lespri. Ou wè la kounye a, sa l mande la, li mande l Sa se pa li k bay li. Bondye beni nou wi. Se pa li k bay sa. Se travay pou travay pou. Lè m travay pou fè l la, sa di ke sa se nan plan Bondye, jan Bondye mande pou pèsiste anndan l la. Paske sa, e sa k fè nan o tan de la lwa, yon moun ki se sèvitè yon mèt, li gen aksè pou l devni yon mèt. Yon moun ki sakrifikatè, pitit li gen aksè pou l devni yon sakrifikatè. E jiska mentnan m ap di w, e nan mond n ap viv kounye a aktyèlman, difisil pou ta wè yon bòs tayè pou l ta wè pitit li se pa tayè li ye. Pou ta wè yon bòs mason pou ta wè pitit li se pa masonye li. M ap pale w bagay nan tan nou leve a, men kounye a non pa kounye a timoun yo fè sa yo vle a wi. Timoun yo lari yo pran pou yo chèche aprann sa yo vle. Men nan tan lontan, depi papa w se sèkèy ke l te konn fè, ou pa bezwen pè. Ou pa ka pa konn fè sèkèy menm. Sa se yon bagay m kab di ki de ras, ou konprann? E sa yo di. Bon, m pa kontan sa yo paske sa ap mennen m pi lwen. Sa vle di ke, pou m kapab fini frè Clarens, pwofèt Eli, lè Bondye di l ap vini an, non pa Eli fizik, paske Eli te mouri. Sa fè m di l mouri paske Bib la di pèsonn pa ka monte nan syèl la avèk yon kò konsa. Men si l disparèt, kot l ale? Se sa m di w, mistè sa yo, e mistè. Bib la revele yo, wi, men yo mistè jiska mentnan, lè gen tan pou yo, n ap esplike yo pi devan. Sa vle di ke la, sa ke Dye di ki gen pou vini an, se Lespri Bondye a menm Dye t ap itilize nan Eli a, se pouvwa sa a menm ki te gen pou vin etabli sou latè. Men pouvwa sa a, li pa ka etabli san l pa jwenn yon moun pou l envesti l anndan l. Men se sa k fè ke w ap wè moun l ap envesti l anndan l la, li pa ka nenpòt ki, nenpòt ki moun. Ebyen, ou pral wè ke Bib la di, Jan Batis se Dye menm ki bay nesans li. Se li k bay, m kab di, Jan Batis privilèj sa a. Depi nan vant manman l, Jan Batis te gentan resevwa pouvwa a. Ebyen, vin pèmèt ke ou pral wè Bib la di nou, pwofesi sa a, li akonpli sou Jan Batis menm. E sa fè Jezikri di lè poze kesyon, li di, ou konnen Jan Batis gen pou li di, wi, Jan Batis vini deja. Wi, se yon verite, li vini deja. Men li se yon mistè, paske pèp Izrayèl la yo menm, gen bagay y ap tann, y ap tann nan sans fizik epi literal. Yo panse Eli gen pou retounen sou tè a jan l te moute a. Paske yo konnen Labib di pwofèt Eli moute tou vivan. Yo konn sa. E yo konnen Labib di tout moun ki fèt avèk kò sa a li dwe tounen nan pousyè. E sa fè gen bagay lè w pral anndan l, se Dye ki pou fè gras pou konprann li. Men pou n retounen kote n te ye a, la nou t ap pale nou di Jan Batis, nan Jan nou te ye, m kwè e pa sa? Nan Jan premye nou te ye. Wi, se ke Jan Batis ki t ap batize moun nan, li se te yon sakrifikatè. Bib la rele l pwofèt, an menm tan li se yon sakrifikatè. O paske pitit yon sakrifikatè ke li menm li te ye. Men ou pral wè, men lalwa a pa t genyen Jan Batis dan lis kòm moun ki deja nan kondisyon. Rezon, Jan Batis li fè pati le branch di tribi de Levi, men ou pral wè, se pa paske on moun, lè yo di sakrifikatè oubyen prèt la se yon Levi li dwe ye, se pa se tout moun ki fè pati Levi a ki se prèt sakrifikatè a, non. Men se nan branch tribi sa a ke li dwe sòti. Bondye avè n legliz la? Amèn. E sakrifikatè a, li pa ka sot nan lòt ras, nan lòt nasyon, se ke nan branch tribi de Levi. Men se sa k fè ke ou pral wè lè Jan Batis parèt. Jan Batis pa t parèt nan yon moman pou ke li yo te gentan rekonèt oubyen pou l te kapab fè pase pwosesis ke l te dwe pase a. Paske pou l te rive nan etap sa, li te gen yon pwosesis lalwa te mande. E nou pa p antre nan tout sa yo. Poutèt kisa Jan Batis li menm, li vin fèt, li ranpli yon misyon ke Dye te gentan revele pou li. Lalwa pa t menm konnen sa Dye te panse fè avè l. Wi, frè Paul. Men sa m ap di, sou Jan Batis, sa m ap di a, tankou Jezi di konsa, Jan Batis se Eli ki gen pou vini an. San okenn detay, li pa bay detay sou li. Li sa ki te kwè l kwè l, Jan Batis se Eli ki te gen pou vini an. Mwen, nan yon sans nòmal, m aksepte l 100% jan Jezi di l la. Ki jan k fè m di m aksepte l konsa? Paske, lè y ap pale de Jan Batis, kiyès ki Jan Batis la? Kò a oubyen lespri a? Paske, kò a pa vo anyen. Non. Si m ta pran egzanp la, yon moun kouche l ap dòmi, lespri a sot sou li. Ou rele l, li pa reponn. Ou rele l, li pa reponn. Poukisa ke l pa reponn? Paske moun nan, pa egzanp, si n ap pran egzanp sou Adomi. Adomi pa la nan moman an. Poukisa k fè m ap rele l, li pa reponn? Paske Adomi pa estab, li pa la. Li oblije ap prese kote l ye a pou l antre nan kò a pou l ka reponn mwen, paske l pa la. Men lè Jezi di, Jan Batis se Eli ki te pou vini an, mwen menm m aksepte l. M aksepte l 100%. Paske se pa Eli fizik la, men se Eli lespri a, se li k Eli a. Paske Eli monte l ale, e li pa la. Li pa la. Men lespri Eli a, li vini nan yon lòt moun pou l aplike, pou l fè, oh, yon travay espesyal. Fè yon travay espesyal. Se sa ki koz fè mwen menm, m aksepte 100%. Se Eli menm ki tounen, li vin sou latè. Se sa. Paske sa fè, men pou wè sa, se yon vèsè ki bouyi anpil moun, wi. Vèsè sa w wè frè a site la, Matye 11. Sa se yon vèsè boulvèse yo, wi. Men pa poutan Labib di tout sa ki ekri nan liv la, se nan Lespri Bondye li sòti. Men pou konprann li, se Labib menm ki esplike la, ki esplike Labib.